Fantom dezapwouve m. Ki dezapwouve Fantom ka dezapwouve m? Timoun, yon jou n ap konn kiyès ki Fantom nan. A kisa Fantom pral dezapwouve m? Se yon moun ki okipe l. Nou konnen, lè Daniel te moute zen, l te fè zen sou mwen deja fevriye 2022 a. M pa t fè Daniel anyen non. E m pral montre tout kote ke m rele manman l, mwen pote plent pou li, manman l pa ka fè anyen non. Nèg sa, se nèg k ap, lè w tande m rele manman l pou li, l kanpe l di manman l betiz, manman l kouri nan telefòn nan, mwen menm mwen rete la wi. M p ap rilaks. Ti Jak di manti. Timoun, si Ti Jak di manti, Ti Jak di manti, m pral moutre nou vwa m te voye bay Daniel. M pa gen pwoblèm pou Daniel demanti, se sa m bezwen mwen menm pou m ka vin avèk resi m mwen menm. Oh oh, Ti Jak di manti. Fantom pa t vin pote m plent pou Ti Jak. Fantom pa t vin kriye nan telefòn ban mwen, m te kouri dèyè l. E m pral chèche dat la menm wi. N ap wè jou Fantom koupe tèt li, cheve l lan, avèk dat. Mwen ban nou an si l pa match. M bay manti poukisa? Mwen resi fè manti poukisa? Mwen resi fè manti? Ti Jak di manti? Ti Jak tounen la se kay. Ti Jak pa ka bon Ti Jak pa ka di manti. Fòk Ti Jak di manti. Ti Jak te pran zam Fantom li t al tire moun sou ti plas ki bò mache a nan mache Salomon. Zam Fantom se nòmal si Fantom rele l pou l kouvri pou li pou l kouvri pou li. Se rezon sa Ti Jak Sendomeng ansanm a Fantom. Se rezon sa, si Ti Jak di sa l ka defann Fantom, se pou l defann li, paske l konnen kle bounda l nan men Fantom, se Fantom ki fè l vin Sendomeng. M ta fè bouzen l t ap bon wi. M ta fè bouzen l t ap bon. M te di w pa pale avè m cheri doudou. Chawony santi ke w ye. Ou pa wè jenn nèg se yo menm k ap fè papa pitit ou? Jenn nèg se yo menm k ap pete nan prèl ansyen fanm ou. Si w bezwen rele bouzen, se moun sa pou al rele bouzen. Lelodje, ki te nan pikòp klek whatever kote l te ye an, ou te bòs sou tèt yo t ap leve yo, fanm ou t al pran. Se a moun sa yo pou ranse. Ou pa ka al ranse ansanm avè m. W ap vin pale de kay mwen. Ou pale de kay mwen, se paske w se yon gason sanwont, san santiman ke w ye wi. Si w ka pale de kay mwen. M achte kay mwen m bagay. Ou pa vle anyen, se la pou kokobe m, pou m chita la. Pou m kokobe la pou ou. M pa ka gen zanmi, m pa ka gen sesi. Menm fanmi m nèg la pa vle wè. Ou an lè l te fè post li di oh fanmi enpeche m viv, fanmi sesi enpeche m viv ak fi an, m te di l non se ou menm ki pwoblèm nan. Lè w desann w al fè kochon lakay mwen Gonayiv w al vann frekan avèk fanmi m, yo chwazi yo pa joure w yo pa fè zen avè w non. Nou wè jan Mendel zenyèz la anmerde moun nan, anmerde fanm, si nou panse, tonnè boule m lè nou bezwen zen al pran Daniel tande, pran Daniel pou l fè zen pou nou, tonnè kraze m si nou bezwen. An nou di viv Misty, viv Misty, menm mwen menm m ap ede nou, m ap ede nou rele viv Misty, viv Misty. Viv Misty. Si nou panse se fanm ki pwoblèm nan kontinye. Se fanm ki pwoblèm nan,